Poukisa kretyen yo pa janm di anyen malgre jan peyi a li menm li ye? Èske yo pa nan peyi a? Tout jounen se priye priye, kisa lapriyè ap itil peyi a? Èske lòt mach ki te konn fèt yo, manifestasyon ki te konn fèt, kanaval, tout sa ki te konn fèt Ayiti yo, pa t gen lajan ki te depanse pou yo fèt? Èske lajan sa yo pa t kapab fè lopital? Èske lajan sa yo pa t kapab fè lekòl? Èske lajan sa yo pa t kapab fè de faktori jan ke mwen wè kòmantè yo? Salut tout super branche nou yo avèk nou Lens Valme Byenvini pou nouvèl videyo sa. Jou ki te 9 jiyè 2023 nou sonje te gen yon mach entènasyonal kote yon pakèt moun te leve kanpe pou m kapab di, di non avèk ensekirite, di non avèk sitiyasyon peyi a. Se yon bagay ki nòmal, se yon bagay m kapab di ki sosyal, menm si gwoup moun sa yo ki òganize l lan, se legliz, ban m di l konsa, se pwotestan, men se yon bagay ki toutafè sosyal. Yon sitwayen, kit ou te kretyen ou pa, ou kapab toujou patisipe oubyen mete yon mouvman konsa sou pye pou di non avèk yon bagay ki ap mal pase nan peyi w. Rezon ki fè li entènasyonal, se paske se yon bagay ki pa t fèt sèlman Ayiti, men nan tout lòt, nan plizyè lòt peyi alò ki genyen Ayisyen, menm si gen peyi ki gen anpil Ayisyen ki sa pa t arive fèt, pa egzanp, Sendomeng, menm si nan premye tan yo te fin asèpte e aprè yo pa t asèpte, petèt ou kapab genyen enfòmasyon sa yo deja. Men sa ki pouse m fè videyo sa a, se aprè mach lan, pale anpil ki genyen. Gon pakèt moun ki twouve, sitou avèk kantite lajan yo di ki depanse pou mach sa yo fèt, ki nan 1 milyon dola, ok, ameriken, oubyen dola vèt, koupo, jan moun yo konn di a. Ebyen sa li menm ki sisite yon pakèt pale anpil, e yon pakèt moun twouve kòb sa gen lòt bagay li te kapab fè, gen lòt jan li te kapab itil peyi a. Men avan nou wè kòb sa, sa l te kapab fè, gen moun ki twouve se yon gaspiyaj, gen lòt bagay li te dwe fè, poukisa se sa yo fè, yon pakèt kesyon k ap poze, men kisa yon mach li menm li ye? Poukisa yo fè yon mach? Poukisa yon tèl mouvman fèt? Yon mach, jan m di l, se yon mouvman, se yon alèt ke li menm li ye. Yon mach, se tankou yon moun ki malad lakay ou, ou rele anbilans. Ou anonse avèk anbilans ke moun sa malad pou vin chèche l, yo vin chèche l, mennen l lopital. Men èske se ou menm ki responsab pou kapab bay moun sa geri, e swen pou l kapab geri? Non. Men ou fè pati pa w la ki se alète moun yo ke la gen yon malad, oubyen anbilans lan, la gen yon malad, yo vin chèche l, mennen l kote l kapab pran swen. Yon mach konsa ki fèt nan yon peyi oubyen jan l fèt la, nan ka sa, se yon mouvman ki fèt ki pou atire atansyon swa yon gwoup moun, bon, yon gwoup moun kanmenm, swa moun, swa entènasyonal la, swa dirijan peyi a, pou fè yo santi ke nou menm, nou santi sa pa bon, li pa bon, nou vle chanjman. Se objektif sa, nenpòt mach lan li menm li genyen. Swa moun nan ap goumen pou dwa nan tèl sans, swa l ap goumen kont ensekirite, nenpòt sa yo ap fè a, se jis pou di nou pa vle sa, men sa n vle, nou pa vle sa, men sa nou vle. Men mwen wè yon pakèt kesyon k ap poze, kòb sa poukisa yo pa fè lopital avè l, kòb sa poukisa yo pa dis, poukisa yo pa dat, e kisa mach sa li menm li pote, ki rezilta l ap bay, tou sa, yon pakèt kesyon k ap poze. Sa mwen menm mwen konprann, premyèman, mach nou toujou wè, tout mouvman ki konn ap fèt yo, se pa vrèman kretyen ki konn nan tèt yo, e moun sa yo jodi a k ap poze kesyon sa yo sou kesyon kòb lan, se menm yo menm ki toujou ap di, Poukisa kretyen yo pa janm di anyen malgre jan peyi a li menm li ye? Èske yo pa nan peyi a? Tout jounen se priye priye, kisa lapriyè ap itil peyi a? Ebyen si kretyen yo pandan y ap priye yo menm yo deside fè yon mouvman konsa, yo deside montre avèk entènasyonal la, yo deside montre avèk leta ke jan sitiyasyon peyi an ye a li pa bon, èske kounye a se yon pwoblèm li ye? Pou. e kòmsi pou moun sa yo menm yo kanpe. Èske lòt mach ki te konn fèt yo, manifestasyon ki te konn fèt, kanaval, tout sa ki te konn fèt Ayiti yo, pa t gen lajan ki te depanse pou yo fèt? Èske lajan sa yo pa t kapab fè lopital? Èske lajan sa yo pa t kapab fè lekòl? Èske lajan sa yo pa t kapab fè de faktori, jan ke mwen wè kòmantè yo? Sa vle di kisa? Sa vle di se de moun ki just ap toujou gen bagay pou yo di. Mach lan, se pa li menm ki ap chanje peyi a, men mach lan se yon alèt pou di avèk responsab oubyen moun ki dwe pote solisyon yo ke sektè evanjelik la wè menm jan lòt moun yo te konn wè ke peyi a pap byen fonksyone, ensekirite ap bat moun, ebyen yo fè santi ke yo menm yo wè sa tou. Poukisa tout lajan sa depanse? Se nòmal pou tout lajan sa depanse e nou wè kantite moun ki te deplase, mayo fèt, e moun yo, m panse gen yon pakèt bagay ki pou te fèt, lajan depanse. Kounye a la, èske kòb sa se nan leta l sòti oubyen se menm pèp la ankò, se lajan yo ki ba yo posiblite pou depans sa fèt, pou mach lan te kapab fèt e arive reyisi? Si se toujou menm kòb pèp lan, e pil lajan pèp la genyen, y ap peye enpo ki ale nan kès leta, lè l rive nan kès leta, se kanaval yo fè avè l. Mwen pa gen pwoblèm avèk kanaval la, se yon bagay sosyal, paske gen tout kalite moun nan peyi a. Men kounye a la, poukisa nou pa plenyen, paske se toujou menm kòb lan. Men pwoblèm nan kounye a la, èske se paske se legliz, èske se paske se sektè evanjelik la ki fè l e tout moun sa yo pran lari, sa deranje, oubyen kretyen yo, oubyen, wi, kretyen yo pa gen dwa pou yo di men sa k pa bon, men sa ki bon, èske kretyen yo pa yon sitwayen tou, paske pou vin kretyen ou konvèti, ou pran yon desizyon, men otomatikman ou fèt ou tou yon sitwayen ayisyen. Otomatikman ou fèt nan peyi a, ou fèt nan yon fanmi ayisyen, ou tou ayisyen. Sa vle di kisa? Avan menm nou kretyen, nou te gentan ayisyen. Ebyen, si n te ayisyen avan kretyen, si sitiyasyon peyi a yon fason, m panse tout moun kapab reyaji, tout moun kapab bay pozisyon yo, tout moun kapab fè yon bagay yo panse ki kapab pote solisyon. Jan m di l, mach lan se pa li ki solisyon. Kòm m wè anpil moun ap poze kesyon sa, pa gen kenn mach ki solisyon. Menm si w tande mach te fèt aprè men sa k te vini se pa mach lan ki te solisyon men pito mach lan se yon alèt ke yo bay epi responsab moun ki konsène yo vini avèk solisyon an. Kounye a la aprè mach sa a leta ayisyen ta dwe di kèt tout moun sa yo pran lari e sektè evanjelik lan pa fasil konn pran lari malgre pil manifestasyon te gen kraze peyi tout sa ki konn genyen, sektè sa pa konn pran lari, ebyen bagay la ta sanble rive twò lwen, ann pran responsablite nou antanke dirijan, antanke leta pou nou bay solisyon avèk pèp lan, avèk nasyon sa kap soufri paske tout kalite moun wèl, tout gwoup, tout sektè wè pwoblèm yo, ann bay solisyon avèk yo. M panse kesyon yon milyon dola, li mèt te 50 milyon dola. Te pase nan mach lan, ou kapab toujou di li te kapab fè dis, li te kapab fè dat, epi 1 milyon dola ki lopital li ka fè? Ou te kapab di ok, li te kapab achte medikaman. Kounye a la, ou fin achte medikaman met nan yon lopital, ensekirite a kontinye ap bat moun. Mwen gen yon malad lakay mwen, akoz m pa vle pran lari avè l pou mennen l lopital sa ki gen tout medikaman yo, li ret mouri lakay la. Premye bagay la, se pa lopital la, menm si n ap toujou bezwen l, men se èske moun sa a l ap gen posiblite pou l al lopital la? Èske kounye a la ou pral mande se legliz avèk 1 milyon dola sa a ki te dwe pran de sekirite pou mete sou tout lari yo pou bay moun sekirite? Non, si yo pa ka fè l, m panse sa ke yo dwe fè a, se alète avèk responsab yo ke sa k ap fèt lan pa bon, sa k ap fèt lan li pa lojik, li pa nòmal, e sa k ap fèt la nou pa ka asèpte l, li pa bon. Epi, pou Leta, pou moun ki konsène yo pran desizyon ke yo dwe pran epi pou tout bagay rantre nan lòd. Kesyon, e yo te ka fè lopital, yo te ka plante pye bwa, yo te ka netwaye, tout bagay sa yo se de moun ki pa ka pa pale, ki pale sa mwen menm mwen konprann. Paske, lè manifestasyon konn ap fèt boule, kraze, m pa janm wè kote yo di poukisa moun sa yo pa t al plante, poukisa moun sa yo pa t netwaye, yo pa t dis, yo pa t dat. Ok, se toujou menm mouvman, se jis pou yo te di yo pa dakò avèk yon rejim, yo pa dakò avèk tèl gwoup moun. Epi si sektè evanjelik la li menm li twouve ke sa k ap fèt lan, yo pa aksepte l, yo fè yon mach pasifik kote pa gen kraze, pa gen brize, pou yo just fè vwa yo pase, mwen pa wè anyen ki mal ladan l. Mwen menm mwen felisite mouvman, m bat bravo pou li, e m pa vle pèsòn met nan tèt yo, mach lan pa vle di anyen. Li vle di anpil bagay. E menm moun ou wè k ap di w li te ka dis, li te ka dat yo, si mach lan pa t fèt, yo pa t ap di anyen. Sa vle di mach lan li rive sou yo, li fè santi ke sektè a, sektè evanjelik lan, li pa dakò avèk sa ki fèt lan. Se sa k fè nou kapab wè kòmantè negatif e tout kalite kòmantè ki genyen. Ok, mwen se Lens Valmy, sa se just opinyon pèsonèl mwen, sa mwen menm mwen konprann, jan moun yo ap pale pou moutre w kòb sa te ka dis li te kapab dat la, ebyen, mwen menm se sa mwen konprann de yon mach. Poukisa l fèt? Ou kapab toujou bay opinyon pa w nan espas kòmantè a. Pataje videyo sa tout kote avèk fanmi zanmi pandan w ap abòne epi like videyo a. Mwen renmen nou anpil, randevou trè byento pou yon lòt videyo si Papa Bondye prete m lavi. Koupe!